M garanti w, e sa m ap di a m kanpe dèyè l. Ni pastè Gregory, ni pastè Amel Lafleur, ni pastè Muscadin, ni pastè Malory, tout nèg sa yo k ap pale a, tou lè 4 edmi, youn pa byen antre yo. N a pwouve m sa si nou kapab. N a pwouve m ni. Si nou santi yo zanmi, n a pwouve m ni. N a pwouve m yo. Yo pa byen! Epi nèg sa yo pral kanpe. E sa fè yo pa ka met ansanm tou pou y al kot Jovenel. E sa fè yo pa ka fè apèl ak pastè tou. Lòt pastè yo tou. Chak oblije pran ti wout yo apa paske yo ego edmi. Se yon levanjil ipokrit nèt wi. Nan sa nou ye la se yon levanjil ipokrit nèt wi. Ipokrizi nèt wi. Chak nèg ap fè piblik pa yo yon kote wi. Se mwen m ap mouri pou bouch mwen lè Bondye vle. Si sa pa chanje, mesye ki egzanp n ap bay pèp la la a pandan nou menm etanke lidè nou edmi antre nou an? Ki egzanp n ap bay pèp la la a? Pase fidèl legliz la pa ka vizite lòt la. Se sèlman lè gen revèy akonpanye pastè l pou l al vizite sa. Li pa ka fèt pou kò l. Pastè ap vòlè fidèl yon lòt nèg, yon lòt pastè. Ki egzanp nou bay pèp la la a? Nou pa ka bay egzanp. Kote magouyè ka chita ap pran lari pou ap mande rantre dekrè abominasyon pandan ou menm nan asanble w ap fè abominasyon? Padon istwa moun twouve yo mesye. Men nèg yo pran moun pou makak wi mesye. Yo pran moun pou egare wi menn. Men m ap di nou bagay. So si nou vle, nou vle fè kò sou mwen m touye m degaje nou mesye kòm mwen m te deja di yon Kòm m te tande yon pastè di m, si l pou l ta wè Bondye rele Bondye vre, fòk lè m kanpe dèyè kamera sa a la, fò fyèl mwen ta pete. Yon pastè wi k di l, pou fyèl mwen pete. Yon pastè wi k di l. Mèsi. M wè yon pil fatra, wè do l la, yon legliz. Mesye pastè m yo, ban m di nou yon bagay nou menm ann Ayiti. Lè nou anseye pèp la, ak kisa n ap anseye l la? Nan fatra sa a la? Sa vle di pou gon legliz la a, epi m wè yon pil fatra mesye, epi n ap fè mach kont masi madi, pandan gen yon pil fatra dèyè legliz nou an, nou pa ka fè anyen? Non, sa fè mal. Sa fè mal. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou byen? So, se la, moun ki la yo la yo fè manje? Moun ki anwo la yo? A se menm moun ki abite sou fatra a la anwo a la. Mesye, tèt chaje. Men peyi, mach ap fèt kont masi madi, epi fatra nan tout kwen. Ann ale, ann ale. E nou pral pase devan legliz la. Swiv. Oh my gosh. Se Pastè Makès, Dumerans. M nan lari a la, m ap mache, m pral kote yon pil fatra, kote legliz la ye a, m pral gade si pòt legliz la ouvè, si l ap fonksyone. Ok, nou pral konprann. Men legliz la. Se ke pòt legliz la ouvè. Jèn ap fèt anndan. Ok. Nou ka tande bri anndan la. Sa vle di jèn ap fèt anndan. Mon fatra nan do legliz la. Si m ta monte mach legliz la. Pou antre nan pòt legliz la. Ok? Men fatra. Mesye, pa gen pwoblèm. Si nou chwazi fè mach. Men n ap fè mach kont tout bagay. Nou pa la ka legliz. Mesye fò n trase yon egzanp. An nou met ansanm. Mwen menm prè. Si nou vle pran pèl, mesye, n ap pran pèl, n ap pran kamyon pou n ranmase fatra sa a. Aprè n ap bay yon egzanp etanke legliz. Men fè mach, mesye. Sot pase tou prè legliz Shalom anba, nan wout pou antre nan Shalom, yon pil fatra nan do Shalom nan. Menm non legliz ankò. Mon legliz. Se kat fatra. Men mach eskalye pou moute, pou al nan pòt legliz la. Men fatra, gade. Gade, sa vle di menm fidèl yo mesye nou ekspoze yo a fatra. Pouki nou pa met ansanm nou ranmase fatra sa yo? Mwen menm m prè si nou vle. Gade, fatra k ap pete. Ok? Fatra k ap pete. Sa serye. Ale. Non, sa nèvan monchè. Ale. N ap swiv. N ap swiv. Nou tande bri? Sa vle di gen moun anndan legliz la la. Y ap adore. Ann ale. pa serye sa. Ou ka konprann sa k Ayiti a? Ou ka konprann li? Lè m ap di mesye, nèg yo ipokrit la, nou ka konprann li? Makès, men antre Shalom nan. Sa se antre Shalom nan? Ou wè mache m ap mache. Kote fak la? Sa se wout antre legliz Shalom. Sa se wout antre legliz Shalom nan. Men fatra. Men antre legliz Shalom nan. Nèg yo ap frite kont masi madi. Ann ale, mesye. Nou ap desann. Kòman nou ye? Kòm nou konnen, se pastè Makès la. M oblije mete mas, pase m wè yon pil fatra. Poukisa? Paske nou pa ka konprann pou nou di m n ap fè mach, mesye, kont masi madi. E fatra sa yo? Sa e tou pre antre Chalòm mwen ye la, wi. Pi devan la, ri pi devan an. Se nan antre Chalòm li ye. Gad fatra atè a, mesye. Nou wè fatra? Men. Men. Sou fatra. Aktyèlman, m ann Ayiti la. So, si n ap swiv, men. Zanmi pa m, ou vin lage sa la? Konsa wi. La nou oblije mete yo? O Letènèl. Èske n swiv? Wi men, olye se ranmase pou n ranmase, se lage n ap lage. Fatra te rive jis la. Wi, men James, James, James. Yo met fatra rive jis la. Gen fwa yo genlè son de kamyon. So sa vle di fatra te rive jis la. Pa gen legliz nan zòn nan la. Legliz Shalom la tou la. Shalom la. Bon, gen yon anba ankò, fatra ankò. Bon, la legliz, pil fatra? Yo pa janm ranmase. Ki zòn zòn sa ye? Dèlma 33. La nou nan Dèlma 33. Wi, bò komisarya Fò Dimanch la. Men, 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 men komisarya. Komisarya Fò Dimanch la, la nou nan do komisarya Fò Dimanch la. So ou di m fatra te rive la? Wi. La. Pou moun pase, bò sa yo pase. Yo pa ka pase bò la. Aktyèlman, yo di tout bagay ou konnen, yo nan legliz la. Menm si moun nan vini, li ka di yo pa lage li, bon. Se, bon. Shalom, an? Nou ka swiv? Yo kay sa la, sa vle di gad nou ka swiv. Pandan ke moun yo ap fè mach kont masi madi, Men do Shalom nan la. Gad yon pil fatra la. Ok. So m panse ke gen plis bagay nou ka fè. Si n ap fè mach, nou ka fè mach kont fatra tou. Pa sèlman kont mach madi. Men Shalom la wi. Wi. Mesye nou wè fatra.